kòman yon moun sipoze kòmanse yon biznis isit Ozetazini, nan, te ka di w, nan less than yon short sentence. Ok. Premye bagay lan se structure. Si m ka describe li konsa, m ap di structure. Si w vle fè yon biznis jodi an, se pa senpleman leve epi w di, you know what, m pral kòmanse swa vann pwodui, kòmanse biznis lan san w pa vrèman gen yon structure legal ki pou pwoteje w. Se sa k fè nou di jèn yo li enpòtan pou aprann structure w ap bezwen pou ajoute nan biznis ou pou w ka gen yon biznis ki solid. Fin gen ide de kisa l vle fè, premye bagay jèn sa ta sipoze mete an plas se chèche kreye business structure a. Li ka yon LLC, li ka yon corporation. Kisa ki LLC structure a? Ou ka mande tèt ou, kisa ki LLC? So, LLC se yon estrikti legal e gouvènman an mete an plas si ou vle register business, se yon business license li ye ki ka pèmèt gouvènman, leta konnen biznis lan e register nan peyi. Se atravè de LLC an, ou pral ka establish yon bank account. E nou konnen isit, biznis pa fèt san kredi, biznis pa fèt san lajan, pa vre? Kòrèk. So, pou sistèm nan ba w lajan pou fè biznis, gen dokiman sa yo ke w ap bezwen, tankou operating agreement ou, w ap bezwen pote ba bank lan si ou ta bezwen fè prè.